A wi, n santi n kontan, n kontan. Wi, nou santi n kontan paske lè w bò lakay Bondye se yon lòt bagay. Yon pozisyon nan Kris se pa yon bagay ki fasil. Li toujou fè ladiferans. Konprann kote w vle rive. A wi. Yon jou w te ka ap mache nan yon bon chemen, men vrèman gen anpil pikan. Toujou imajine ki wout ke w ta vle fè. Zanmi m, jodi a m pase di w ke Bondye renmen w. Bondye vle chanje lavi w. Èske w ap ba li opòtinite sa nan vi w? Èske w deside pou l fè wout avè w? Ki bò w vle rive? Èske w ap kite echèk yo? Èske w ap kite echèk yo fini avè w? Èske pandan w tonbe a w pap fè efò pou leve? Zanmi m, Bondye gen yon plan pou lavi w. Pa dekouraje pou echèk lavi w. Pa dekouraje pou jan moun ap meprize w. Pa dekouraje si w wè nan kote w ye yo pa ba w valè. Pa dekouraje lè w wè lavi ap boulvèse w. Men yon sèl bagay, mete konfyans ou nan Bondye. Se li menm ki mèt lavi. E se li menm tou ki gen solisyon pou tout pwoblèm. Lè w wè lavi a sanble enposib, lè w wè tout bagay sanble fini, men li menm, li di non, se lè sa a li menm li pral kòmanse avèk destinasyon w yo. Zanmi m, m ap di w sa jodi a, piga w fè tèt ou rèd. Mete lafwa w nan Bondye. Li menm, li gen yon rezilta pou ou. Li menm, li gen yon plan sou lavi w. E m kwè pou moun ta pale de ou, y ap di ke ou p ap regle anyen, ou p ap janm anyen nan lavi w. E frè m, met konfyans ou nan Bondye, yon jou ke w ap pote yon bon rezilta. N ap raple nou te gen yon ti istwa. Te gen yon wa ki te leve yon jou, li te di sekirite l lan, li vle al fè yon pwomnad nan yon forè. Ebyen, lè yo te rive nan forè a, yo te rankontre avèk yon lyon. Lyon an te fonse sou wa a. E nan goumen, lyon an te koupe yon ponyèt wa. Wa a te santi l fache anpil. Li te move pou sa k te rive a. Li di sekirite a, Kòman m fè gen yon kòm sekirite pou kite lyon an koupe ponyèt mwen? Sekirite a te di l konsa, Se mèsi pou w ta di m mèsi, paske w wè m fè tout sa m konnen pou m sove lavi m anba lyon an. E sekirite a te vle tiye lyon an. Lè yo te rive lakay, wa a te rele kondane sekirite a pou 10 an prizon, paske sekirite a te kite lyon an koupe ponyèt li. Ebyen, te vin rive apre yon nonb de tan, apre 3 mwa, wa a te deside retounen nan menm forè a ankò. Ebyen, lè yo te rive, se te yon ame sovaj ki te nan forè a. Ebyen, lame a yo te kaptire tout moun wa avèk 10 sekirite l te genyen. Yo te pran yo, se te yon dyab yo te genyen, yo t al ofri yo kòm sakrifis. Ebyen, lè yo te rive kay dyab la, lè dyab la te gade, li te wè wa a te manke yon ponyèt. Wa a te santi, e dyab la te santi l vrèman vèkse. Li santi se derespekte yo derespekte l. dèske yo ofri l yon moun ki manke moso. Ebyen, wa, dyab la te fè yo retire wa devan l rapid. Ebyen, tout lòt 10 sekirite yo tout te pase an sakrifis devan dyab la, paske yo pa t manke moso. Lè wa te rive lakay li, li voye mande pou yo lage ansyen sekirite l la rapid. Kisa k te pase? Lè ansyen sekirite a rive, wa di l, wa mande l padon, wa mande l eskiz. Li di wa se mwen ki pou di w mèsi. Paske ou menm, si ke lyon pa t koupe ponyèt ou, ou t ap pase an sakrifis. E tou mwen menm, si w pa t mete m nan prizon, mwen t ap pase, paske mwen pa t manke mòso. Ebyen, frè m, sè m, se menm jan, tout sa k rive nan lavi w se pou yon byen. Si se pa pou yon byen, se pou yon byen ki espesyal. Paske tout sa w wè Bondye fè, li gen yon rezon byen detèmine. M vle fè w konnen, si w ta wè yon echèk rive w nan vi w, si w ta wè gen yon maladi k tonbe sou ou, si w ta wè gen yon pèd ou fè pandan ke w la, piga w janm, piga w bay sa, piga w bay tèt ou pwoblèm, paske se volonte Bondye. Paske se volonte Bondye, frè m. Ann nou imajine, ann chèche fè wout la. Ann chèche konnen kisa Bondye vle pou ou nan lavi w. Pa kouri chèche bagay ki pa pou ou. Pa kouri foure tèt ou kote ki pa pou ou. Jis met konfyans ou nan Bondye. Bondye gen yon plan pou lavi w. Mwen vle di w sa jodi a. Bondye renmen w anpil. Menm ke w ta wè lavi ap boulvèse w, menm ke w ta wè tout pwoblèm yo se sou do w sèlman yo tonbe, menm ke w ta wè tout sa w fè pa janm mache, se jou pa w la k poko rive. Paske lè Bondye di wi, pèsòn pa ka di non. Ou pa bezwen pè lè w ènmi an ap atake w. Ou pa bezwen pè lè w wè gwo van, gwo dlo, lè w wè tanpèt yo parèt. Paske Jezi toujou la, li toujou la pou l defann ou. Ou ka raple lè disip yo te nan bato ak Jezi, Jezi te ap dòmi. Men disip yo pa t janm konn sa k pase. Poukisa Jezi pa t monte yon lòt bato, se menm kote avèk disip li yo l te ye? Se pou l te ka montre yo ke pwoblèm nan ka vini, men fòk yo gen konfyans nan Bondye. Lè w gen konfyans nan Kris la, lè sa a gen anpil eprèv k ap vin devan w, men lè sa a w p ap fè kè sote, paske w konnen w asire, paske w konnen w kanpe nan yon bon bò. Frè m, sè m, m ap mande nou, annou mete konfyans nou nan Sovè a. Annou mete tout espwa nou sou li. Paske pa gen yon lòt kote w ka pi bon, pa gen yon lòt kote w ka pi byen viv ke lè w anba zèl Kris la. Menm ke w ta wè maladi, menm ke w ta wè razè, menm ke w ta wè meprizasyon, menm ke w ta wè w touni, frè m, se mete konfyans ou nan Bondye. Se mete de jenou atè, lapriyè, lapriyè san sès. Se li menm sèl ki kab delivre w. Menm ke w ta wè bagay yo parèt di, sitiyasyon an vrèman difisil. Frè m, sè m, ret konekte nan Kris la. Li menm li gon plan pou lavi w. Piga w fè tèt ou gwo lè w wè zafè zanmi w ap mache byen, zafè fanmi w, zafè frè w, sè w ap mache byen, ou menm ou atè. Se jis met konfyans ou nan Bondye. Se petèt se pa moman pa w la. Se petèt se pa deside, se pa volonte Bondye ou menm pou posede sa ou genyen an. Gen moun k ap goumen pou yo etidye yo pa kapab. Gen moun k ap goumen pou yo gen yon kay yo pa kapab. Gen moun k ap goumen se pou yon relasyon. Gen moun k ap priye se pou yon pitit. Gen moun k ap priye se pou yon travay. E gen moun tou k ap priye se yon maladi yo genyen ki gen plizyè ane sou yo, se yon maladi yo genyen ki gen plizyè mwa, ki gen plizyè tan k ap defini, k ap fini avèk yo. Frè m, pa dekouraje, paske Bondye gen yon plan pou lavi w. Bondye pa janm bliye pitit li. Bondye pa janm lage pitit li, paske l gen yon plan byen detèmine pou ou. Frè m, sè m, met konfyans ou nan Bondye. Frè m, sè m, toujou kwè tankou 3 mesye sa yo, Sadrak, Mechak, Abednego, yo te kwè nan Bondye. Menm ke wa a te di ke si yo pa sèvi estati a, l ap lage yo nan founèz lan. E l te voye al rechofe founèz la plis toujou. E moun ki t al rechofe founèz la, yo te rive mouri. E twa mesye sa yo te lage nan founèz la, lè yo te lage yo, te zanj Bondye te desann nan founèz la. Li te pwoteje yo. E lè wa a te voye zye l, li di, m te voye twa moun, men kòmsi se kat moun m wè. E lòt moun m wè a sanble avèk yon pitit Bondye. Ebyen, mesye yo te sòti vivan. Yo te sòti san yon branch cheve nan tèt yo pa t brile. Ebyen, se menm jan pou mwen menm avè w. Si n met konfyans nou nan Bondye, yon branch cheve nan tèt nou p ap deplase si se pa volonte l. Frè m, sè m, jodi a m vle fè w konnen Bondye la, Bondye a la dispozisyon w. Si w wè gen kèk malè k rive w nan lavi w, se pou yon byen. Si w wè gen kèk pwoblèm ou retwouve sou wout ou, di Bondye mèsi. Epi priye met jenou w atè, Bondye gen solisyon frè m. Pa dekouraje pou pwoblèm lavi w, pa dekouraje pou sa w wè k ap pase nan mond la, pa dekouraje pou epidemi w wè k ap tonbe sou moun, pou gwo maladi k ap fè ravaj nan mond la. Pase nan Sòm 23, li di w, L'éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Paske lè w gen bèje sa, ou pa manke anyen e ou pa pè anyen. Li prè pou l defann ou nenpòt kote w ye. Li prè pou l pote tout chay ou yo. Frè m, sè m, se sèlman met konfyans ou nan li. Se sèlman evite peche. Evite peche. Chèche fè byen. Chèche ede moun ou wè k nan nesesite. Chèche bay moun ou wè k pa kapab yo lebwa pou yo kanpe. Piga w kanpe lwen, piga w di ke sanble Bondye pa renmen m, sanble Bondye pa t fèt pou mwen, sanble mwen menm m pa pitit Bondye. Men non, ou se pitit Bondye. Dèfwa fò eprèv yo vini. Fòk maladi yo vini, se eprèv yo fòk yo parèt nan lavi w, paske se pou sa menm Kris la te vin mouri. Kris la di w, si w vle swiv mwen, fò w pa pè pran kwa met sou do w. Kwa se maladi yo, se imilyasyon yo, se pwoblèm yo, se pa ka travay lan, se pa ka peye kay la, se ap dòmi nan lari, dòmi anba machin. Pa di kèt, poukisa m se kretyen epi se mwen menm ki nan sitiyasyon sa a, se mwen menm k ap mal pase konsa? Men non! Jòb te pase plis pase w. Jòb pa t fè anyen ki mal. Ansyen apòt yo, ansyen moun lontan yo k t ap sèvi Bondye yo te pase plis. Gen sa yo te touye ak kout wòch, gen sa yo te touye nan tout vye kondisyon ki pa t nòmal, sa yo pa t fè anyen ki te mal. Ou menm tou frè m, ou dwe pran kouraj nan sitiyasyon lavi w yo. Ou dwe pran fòs. Ou dwe mete w nan kondisyon pou sèvi Bondye. Mete w nan kondisyon pou sèvi Bondye. Sèvi Bondye ak tout kè w e met konfyans ou nan li. W ap wè kisa l ka fè nan lavi w. Paske li menm li toujou la pou l ede tout moun. Li toujou la pou l ba w fòs ak kouraj. E lè pwoblèm yo tou, lè pwoblèm yo mare nèt, lè sa a l ap vini, l ap soutni w. Dèfwa ou ka wè pwoblèm nan parèt, ou rive lopital la, ou malad, li la. Ou al lopital, li la. Ou sou kabann, li la. Lè pou yo mete w nan sal operasyon ankò, li la. Byen. Se la, se nan dènyè moman li pral reyaji. Li pral di sètase. Frè m dwe konprann ke Bondye renmen tout moun. Bondye vle fonksyone avèk nou. Bondye vle fè wout avè w. Men ou menm, yon sèl bagay pou fè, se met konfyans ou nan li. Se mache dan la konviksyon. Se respekte pawòl li, pratike pawòl li, fè sa l mande pou fè, lè sa w ap wè bonte Bondye. Lè sa w ap wè tout sa Bondye te vle fè pou ou. Zanmi m, jèn gason, jèn fi, an nou chache konnen kijan Bondye vle pou n viv. An n chache konnen ki fason Bondye mete pou nou viv. An n chache konnen pawòl la. An n chache pratike pawòl la. Ann pa kouri dèyè bagay ki nan mond la, ann pa kouri fè foli pou sa nou wè moun nan mond la ap preche. Ann met konfyans nou nan Bondye, ann fikse zye nou sou Bondye. Lè sa a, n ap ka jwenn tout sa n bezwen. E lè sa a tou, n ap ka mennen yon vi ki konfòm devan Bondye. Mwen santi se yon gras ke Bondye fè nou, lefètke nou monte sou rezo sosyo pou n pale pawòl li. E frè m, m ap mande w menm ki t ap gad videyo sa a, pa bliye pataje l ak tout konpatriyòt ou yo, ak tout zanmi sou tout gwoup Facebook, gwoup WhatsApp, fè yo tande pawòl la, fè yo konnen Bondye gen plan sou lavi yo. Moun ki pa ka manje, ki pa ka dòmi, moun ki gen pwoblèm, ki gen ensekirite bò lakay yo, sèlman met konfyans ou nan Bondye. Bondye gen yon repons pou ou. Bondye gen yon dènye mo sou lavi w. E pa pè, sonje nou te di w sa, lè w wè l pi fè nwa, se lè a l pral jou. M swete w kenbe la, pa lage. Kenbe pye Bondye fèm, kenbe ke wòb li, pase l menm li gen yon plan pou ou. Pase l menm li gon kote l vle rive avè w. E lè l ap rive avè w la, tout moun se rete y ap rete, y ap wè, y ap di kèt sa se pa entèl, kèt sa se pa frè entèl. Men wi, w ap di wi, Bondye mete m kote w vle m nan. Lè sa tou, ou ka chante pou di ke Bondye retire w nan pousyè a, li mete w kote w pa t janm espere. E lè sa, w ap ka louwe Bondye, w ap di l mèsi pou tout sa l fè nan lavi w. M swete w kenbe fèm, pa lage. Se te frè w Donaldson, ke Bondye beni w. Pase yon bon apremidi dan le non précieux de Jésus. Amen.